Salut tout moun, kòman nou ye YouTube? E kòm nou ka wè nan tit videyo a, de kisa videyo a pale. Donk, li videyo a li konsène espesyalman medam yo. Donk, ou menm ki se yon gason ki tonbe sou videyo sa, pa bliye lè w fin gade l, pataje l avèk madanm, mennaj, sè, manman w, kouzin, yon moun ou konnen, yon pwòch ou tou sa ou konnen k ap soufri avèk sa ki rele doulè règ la. Pou nou kòmanse, e nou konnen se yon bagay ki trè kouran lakay medam yo, doulè règ. Donk depi fi a li menm, li gentan antame, donk li gentan fòme, pou nou ka di l byen, li gentan fòme. Donk apati de la, li vin kòmsi kòmanse avèk sa ki rele doulè règ la. M pa jeneralize l paske gen fi ki pa gen doulè. Wi, gen fi ki pa gen doulè, nou p ap inyore sa, paske li egziste. Gen fi ki pa gen doulè, men majorite fi ap, m kapab di, ap soufri avèk doulè règ, majorite. Donk, se pa tout. E pou nou kòmanse, doulè règ la, kisa ki pwovoke l? Kisa ki doulè règ la? Donk, doulè règ la, se lòske fi a li menm, li gen règ li chak mwa. Donk, nou konnen, fi a li menm, chak mwa ki vini, donk li gen yon dat ke li gen règ li. Donk, sa pral depan, gen moun règ li dire 3 jou, 4 jou, jiska 5 jou, gen moun li dire plis toujou. Donk, nou konnen kantite nòmal la, se 3 a 5 jou. Li pa ta sipoze plis. Si l plis, donk li anòmal. Men nou p ap inyore ke gen fi, li fè 8 jou e plis toujou. Men kantite jou nòmal yon règ, li soti apati de 3 jou a 5 jou. E gen fi, donk, lè yo gen règ yo, depi menm jou yo, depi sou premye jou yo gen règ yo a, jiskaske l fini, yo avèk yon doulè. Doulè la, li rete de premye jou a jiskaske l fini. E sa ki pwovoke doulè la, donk ou konnen lè fi a gen règ li li menm, gen yon kontraksyon ki fèt nan matris la. Donk se lè matris la kontrakte, donk se sa ki pwovoke doulè règ la. Donk se kontraksyon matris la ki pwovoke doulè ke nou menm fi a nou gen chak mwa lòske nou gen règ nou. Doulè la, wi, donk, lasyans fè nou konprann ke li nòmal, men, pandan yo di ke li nòmal la, doulè la li pa sipoze atwòs. Wi, nou konprann lè ke matris la ap kontrakte, wi, l ap ba w doulè. Lè matris la ap kontrakte a, se nan moman règ la ap vide a. Donk, se sa k fè nou ka wè lè nou mete sèvyèt ijyenik yo, nou wè lè nou al retire l, donk li plen. Sa vle di règ la li vide. Donk, se kontraksyon matris la ki koz sa. Sa vle di toutotan règ la ap vide, donk se matris la ap kontrakte. W ap toujou gen ti doulè, men doulè la li pa dwe atwòs. Donk, si doulè la atwòs la, li anòmal. Ou pa ka sipoze gen doulè la pou w pa ka sipòte l. Lasyans fè nou konnen ke li nòmal, doulè règ la se yon bagay nòmal li ye, men lè li atwòs, donk lè ke ou pa ka sipòte l, la li anòmal. Ou pa sipoze pa, wi ou ka santi ti doulè la, men li pa sipoze egzajere. Donk si ou se yon moun ki konsa, m konseye w ale wè doktè, paske li anòmal. Donk sa se konsèy pa m pou nou menm medam. Ok, sa nou konnen toujou, e medam yo sitou, donk gen moun ki pa ka sipòte lòske yo gen yon bagay k ap fè yo mal, yon doulè, yon tèt fè mal, osinon Nenpòt sa yo santi, depi se yon bagay k ap fè yo mal nan kò yo, yo pa ka sipòte l. Egzanp, mwen menm, m pa ka sipòte lè m gon doulè, yon bagay k ap fè m mal nan kò m. Mwen menm, m pa ka sipòte. M konnen gen moun ki konsa tou. Se sa k fè gen anpil fi lè yo gen règ yo, yo kòmsi yo bwè nenpòt medikaman. Donk, depi yo konnen l ap kanpe doulè a pou yo, yo bwè l nan moman ke yo gen règ, ki pa yon bon ide, paske lè w gen règ ou gen doulè, li pa rekòmande pou pran nenpòt antibyotik pou bwè sou pretèks ke l ap kalme doulè a pou ou. Donk se yon move pratik, m pa konseye okenn fi fè jan de pratik sa paske li pa nòmal. Se sa k fè nan videyo sa mwen vini avèk yon medikaman pou nou e mwen vini rekòmande nou alò ki vrèman bon. Donk medikaman sa li bon pou doulè, espesyalman doulè règ. Li bon pou doulè, donk ou kapab gen nenpòt doulè ou ka pran l, men espesyalman pou doulè règ. Donk chak lè, tankou chak mwa, yon fi gen règ li, ou menm ki gen doulè, m ap pale espesyalman pou medam ki gen doulè yo, paske medikaman sa li vrèman bon pou medam k ap soufri avèk doulè règ yo. Li vrèman, vrèman bon. Olye ke lè w gen doulè, ou pran, ou al achte nenpòt medikaman, ou bwè nenpòt antibyotik ki pa fin bon, mwen rekòmande w medikaman sa, ki vrèman, vrèman bon. Donk, ou kapab pran l nan moman ke w gen règ ou, si toutfwa ou menm w ap soufri avèk sa ki rele doulè règ la. E kijan w pran medikaman sa? Medikaman sa, jan n ap gade l nan ekran, donk se konsa l rele an espanyòl. E li an fransè, si toutfwa w yon kote ou nan yon peyi ki pale fransè, osinon Ayiti tou, li rele Ponstil. Ya, an fransè. Donk, m ap mete l pou nou nan ekran. Medikaman sa a, ou pran li premye jou règ la vini an. Premye jou règ la vini an, ou pran l. W ap bwè youn apre chak 6 zè de tan. Se konsa ou pran l. Chak 6 zè de tan, ou bwè youn. Diran kantite jou règ la fè a. Si l fè 3 jou, w ap bwè l jiska 3 jou. Si l fè 4 jou, w ap bwè l jiska 4 jou. Si l fè 5 jou, answit de swit. Se konsa w ap pran medikaman sa. Li vrèman, vrèman bon. Donk, mwen rekòmande nou li. E sa m ap di nou ankò, pa achte l nan lari. Achte l egzakteman nan famasi. Pa achte l nan lari. Donk, se vrèman, vrèman bon. Mwen panse yon fi k ap soufri avèk doulè règ, donk ki tonbe sou videyo sa, pa bliye, lè ou fin jwenn medikaman sa, lè ou fin eseye l, ou jwenn rezilta, an mòd fò w retounen ankò, vin anba videyo a, pou vin remèsye m, pou vin di ou jwenn solisyon ke ou t ap chèche, sa fè anpil, anpil tan. Ok, pa bliye lè w fin gade videyo sa, pataje l, sitou avèk zanmi fi ou konnen k ap soufri avèk sa ki rele doulè règ la, yon sè, yon kouzin, yon manman, pataje l, mete l sou estati, epi konsa, m panse l ap sèvi anpil, anpil, anpil. Donk, pa bliye like videyo a lè w fin gade l, pataje l. Pa bliye, ou menm ki poko abòne, pa kite videyo sa san w pa abòne. Abòne, epi envite yon lòt moun vin abòne tou. Babay tout moun, n ap rewè ankò nan yon lòt videyo.